Swag on the beat. Shit, mesye. Sa k rive m menm? Santi m gen pwoblèm kounya menm. Kòman m pral parèt devan moun mwen yo? Gen fanmi, gen zanmi. Tout gentan konnen bagay la nan katye a. M santi m gen pwoblèm anpil. M wè se yon sèl bagay ke m wè m ta dwe fè. Se tèt mwen. Men, m pa kwè ke m ap ka tou. M ap oblije. Paske jan bagay yo la, m p ap ka parèt devan moun yo nan kay la. M pa gen de chwa non. Shit. Sa miche ap fè la mesye? Oh, tèt a miche ay pann la. Oh, men miche ay pase kòd la nan kou l. Ey, sitwayen! Sitwayen! Oh, sa w fè konsa menm? Oh, e kòd sa w met nan kò w la menm? Retire kòd la m pale avè w menm. Oh. Yo, man, ba yo fè mwen kòb. Oh. Retire kòd la menm, retire m pale avè w menm. Desann. Oh. Desann, pase ban mwen. Oh. Desann ba mwen. Sa k pase konsa menm? Oh. Yo, sa k ap pase konsa menm? Di m non menm, misye pann tèt li mesye. Oh. Ki jan ti gason ye menm? Oh. Yo, ban m esplike w menm. Swag on the beat. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm, e pou ou menm? Ah, m pa twò mal non. E manmi an pa la? Non, manman m pa la. Woy, e manman m wi ki te ban m bagay sa yo pou m te ka pote pou li, li te bay manman m yon bagay ladan l, kounye a manman m te ban m remèd sa yo, m pa konnen si sa se yon pwoblèm si m ba ou l pou w ba li pou mwen. Dakò, m mèt vin mete la. Ebyen oke. Ok, dakò? Mèsi. Ok. Dakò. Bye. Yo, kouzen pa m sa k ap fèt? Kouz, sa k ap fèt kouzen? Nou poze? An anfòm. Kòman mouvman yo menm? Ah, nou poze, wi, se sa mesye, nou poze nou la nou. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Sa k ap fèt menm, mesye? Monchè, m la, m poze m. La menm nou poze, papa, n ap swiv menm. Ah, monchè, m la, men kòman mouvman yo? Ah, ou konnen menm, ah, anyen, papa. N ap swiv bagay yo pou nou wè menm, se kòman. Yo, kot matant mwen menm? Manmi an pa la non, bro. Ah, kòm maten, madanm sa gentan soti menm, chè. Ou konnen manmi an menm, deyò a ye menm. Brase pou mwen menm. Sa te kapab, li pa konn soti pa kite yon bagay nan kay la non, papa. Pa gen mwen la menm. Bon, jodi a kouzen, bagay yo blanch wi, papa, m pa gen anyen non. Chè, e m pran yon grangou la menm, sa m fè nan ka sa menm? E fò nan genlè m pase bò kote m ap sot avè yon bagay wi menm. Jodi a kouzen, w dòmi deyò, papa. Chè. Ou dòmi deyò, papa, m pa wè w menm la tou, m blanch la, papa. E mwen la, jan bagay yo ye la, m pral pran lari a la, m pa konn si m ap bon menm, m oblije menm, se la m oblije pase avan m genlè pran depi m rive la menm m ap jwenn yon bagay menm. Swag on the beat. Yo, bagay yo bon jan konplike nan menm la wi menm. Monchè kouzen menm, pa gen anyen menm non papa. Ou konnen misye ap byen pase la, ti laptop li nan men menm, misye ap byen pase granmaten la pou di pa gen sou anyen menm. Kote sa kouzen la, konbyen vwa m ap fè la papa, on dire vwa m ap fè la m ka bay lekòl la la menm, m pa gen anyen serye non frè m. Monchè, bagay yo konplike, bon jan konplike a menm, nan menm la. Tout moun wi kouz. Lari a m pral pran la menm, m pa konn kòman mouvman an pral dewoule nan menm la menm. Paske ou konnen depi m gentan pran de m pa la kanmenm m ap bon menm. Woy kouzen, pwoblèm kouzen, pwoblèm bagay yo nèg yo pa bon pou mwen menm menm. Bon gen pwoblèm pou gen menn, pa gen sou kont ou menn, ou pa pa gen pwoblèm menn. Granm maten sou moun ki gen pwoblèm konsa t ap leve menn. Bon jan grangou la papa. E m vrèman rèd la menn, m pa konn sa m pral fè maten an la menn. Woy kouzen an byen lago papa. Jean Jean, Jean Jean. M ap tande w wi freo. Yo, kòm i pa gen anyen la menn, ann ale menn, pase m grangou la menn, yo ann ale menn. Antouka menn, m pa ka nan pèdi tan menn, m pa ka yon nèg k ap brase pou m ap vin chita yon kote pèdi tan la menn. Dakò, n ap pale mesye. Antouka, pa gen pwoblèm freo. Wi, dakò. Dakò. Bon koze frè. Ok. Swag. Kòman misye pral di m la ankò menn? Paske ou pa chonje sa misye te fè fwa dènye. Yo, ou pa gen mwen. Sa ye a, ban m li monchè. Misye bèl men. Fè respè nou non mesye. Monchè, ou gen gwosè bagay sa nan men w. Pa ban m tout men, ou ta dwe ban m la, M p ap kapab non mesye. Ban m 25 ou ta dwe. M p ap kapab koze m konn jere w mwen. M p ap kapab non. Nou mèt fè m konfyans mesye. Enben pa gen pwoblèm men. Se sa ye mesye, m p ap ka jere nou non mesye. An n kontinye brase. Yon lòt jou. Yo, nèg sa w kanpe a, misye vire menn. Monchè, misye konn jere menn, men m pa konn sa k pase misye non. Monchè, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Yo, kisa w panse fè menm? Ebyen mwen frè m, yon sèl chwa mwen m wè la. Se toufe misye pou nou pran manje a menn. Epi misye gon bèl odinatè lakay li la. Nou ka fè brasakey paske nou pa sou anyen menn. Shit. Mwen konsa m prale frè. Antouka pa gen nou ka fè nan ka sa non, pa gen de chwa nou papa. Ann ale. N ale menn. Swag on the beat. Salut. Salut. Kòman w ye? M anfòm wi. Ou wè si mwen toujou sou katye a. M toujou sou katye a. M soti katye a wi. Vrèman? Anpil. Donk, eskize m wi. Ou konnen Google ou ye? Poukisa? Oh, paske tout sa m t ap chèche yo, m jwenn nan ou. Ah bon? Apa w ap fè blag? Non, se pa blag non. Ban m di w, anfèt, m te panse dyaman se pi bèl bagay ki te egziste wi. Jiskaske, ban m di w, jiskaske m tonbe sou ou. Kounya ou rele m la jis pou fè blag, pa vre? Ban m di w, an pasan, mwen se Rick Boy. Oh, Rude Boy, anchante Rude Boy. Mwen menm se Dasha. Mèsi. Ban m di w, m pa konn sa yon pwoblèm. Lè m wè w sou wout, nou ka toujou kanmenm fè ti dyalòg avè w. Pa gen pwoblèm non Rude Boy. M vrèman prese la, m pap ka twò rete non. Ban m di w, ok. Kòm se avè w di w konsa mwen ti prese la. M pa konn sa yon pwoblèm, se pa ta Pa gen pwoblèm Rude Boy. Mèsi. Mèsi wi. Dakò. Bye. Yeah. Swag on the beat. Shit! M bliye yon bagay la, men. Al chache bagay la vit pou n ale non. Pa m chak fè konsa. Bon, ki sa ye la mesye? Bagay kèk tonbe la, men. Pase dèyè do nèg la pou wè si la, men. Ah, bon, se pwoblèm. Bon jan li pare pou mwen la men. Li pare, frè. Ann mache manje a men. Adje! Bay manje! Yo! Yo, mwen ale. Kouzen! Kouzen! Shit! Shit! Mwen wè kòman jounen an pral demare pou mwen la menm. Yo! Si m pa rete non, n ap wè. Dakò kouz, w a salye moun yo pou mwen. Pa gen pwoblèm. Gad sa ki endividi a fè m fè wi kouzen mezanmi, gad kòman nou pisyon manje, m pa t konprann nou mesye. Gad kòman m avili tèt mwen nan peyi mesye. Shit, m ta jwenn yon jou kote m se pran fè nan fas la mezanmi, gade kòman m pral kwape nan fanmi m yo. Oh Bondye, banm fòs non papa. Yo, ban m pale avè w man. M konprann sa k pase a. E tris. E touche m. Se Satan 15 Nego ki fè sa pase. Se Satan 15 Nego ki rann ke jodi a, apre tout byen kouzen w fè pou ògèy, lanbisyon, tantasyon fè w detwi. Malgre matant lan fè anpil byen pou ou, jodi a w met dlo nan je w. Satan 15 Nego. Men pa rezon pou tiye tèt ou pou sa frè m. Tiye tèt ou pral nan lanfè. W ap detwi kò a epi w ap al nan lanfè mete anwè frè. Sa tris anpil. Se vre moun yo pap padone, men gen moun kap padone, legliz ap padone frè. Si w tiye tèt ou la, ou la pou lanfè. E swa e legliz ou rekòmanse a zewo ba yo Jezi rès la, ou panse ap fè kichòy nan lavi w. Anpil fwa, moun nan parèt lakay moun nan, li wè yon bagay, li konn panse pou moun nan li ye. Li ale chwazi tiye moun nan pou li, pandan ke bagay la pat pou moun nan. Anpil fwa, moun nan konn wè moun ap bouyi yon bagay, pafwa son dlo pwòp moun nan ap bouyi, li menm, moun ap bay blag avè l, panse manje moun nan te gen nan di sa moun nan pa bay, li chwazi detwi moun nan. Se sa menm sa k rive w la. Men l tris. Men pa tiye tèt ou. Al legliz. M panse Bondye ap padone w e Bondye ap rebati vi w. Frè m. Yo, m va al legliz. Envite endividi a, chèche wè l tou. Sèl menm konsèy m ba w. Al legliz. Bay Jezi rès la. Se paske w te nan move, ou te nan fènwa. E sa k fè sa. Pou sa pa repwodui ankò. Bro, mèsi bro. M pa t panse sa wi. Paske pou mwen menm, m santi ke se youn nan pi move bagay ke m te ka fè. Le ke m ta fè la, m santi se youn nan pi bèl bagay ki te pou mwen. Men se apre m fin fè l monchè, m vin vrèman regrèt, sa vrèman ban m pwoblèm. Se yon mwayen ki fè monchè m pa t gen lechwa, m pa t wè pa ki mwayen ke m te ka pase, m pa t ap ka tounen nan zòn nan ankò menm. Se sa Satan toujou fè w fè. Li fin fè w fè sa k pa bon an, kan l fini fè w santi w wont, ou pa dwe viv ankò. Solisyon se tiye tèt ou. Men gon moun ki la pou padone w. Frè m yo p ap padone w vre, men Jezi ap padone w. Sa w ap fè? M ka konprann ou, ou p ap ka viv devan je moun yo ankò. Kite zòn nan, al yon lòt kote, viv yon lòt kote. Menm yon zanmi w te gen yon lòt kote, al jwenn li epi al legliz. Bay Jezi rès la. E m ap ba w yon dokiman. M vle w li chak jou. M ap fè w kado. Mèsi, mèsi pou konsèy ou man. Mèsi bokou frè pa m. M konprann. Si w te gen aksè oparavan pou te li sa, sa pa t ap rive. Men kenbe nan men. Dakò, mèsi frè pa m. sa. Li vle antre ladan. Sa fè m plezi. Li vle fè sa k enpòtan. Pou mwen menm, m santi ke m pa ta dwe egziste nan mond sa ankò. Non. Men, mèsi paske w te vini, w te ban m konsèy la, monchè. Sa vrèman fè m plezi. Pou moun ki bezwen. E se li menm ki voye m la menm. Se li ki voye m nan lès la. Se vre m pa t konn kot misye t ap itilize non lajan epi gad kote moun tonbe. Se li ki voye m pale w, li di m fò m ba w mesaj. Se li ki voye m ba w mesaj la. Se vre m pa t wè l anfas, men se li, lespri m ki pouse m la kanmenm. Antre lakay ou. Antouka, mèsi bokou frè pa m. M pral chache wè lòt endividi a pou m pale avè l epi pran Bondye kòm sovè e mèt li. Se lavi. Anpil fwa, moun nan kite tantasyon kote a li, li detwi yon lòt pou sa lòt la posede. Pafwa li wè yon bagay, li pa sa l wè, e pa menm sa l ye, li oblije detwi lòt la. Li panse se sa l ye. Sa fè toujou tris.